pa fè operasyon, yo pa retire dlo a, yo pa gentan retire dlo a. Yo te gentan retire dlo a wi. Yo te gentan retire dlo a jiskaske yo di konsa, yo rale dlo a avèk san ladan l. Yo te gentan retire l. Bon, bon men sa. Yo te gentan retire l. Men pandan y ap retire l nan dlo a, kounye a Naël di non, non pa retire ankò, m pa kapab. Kòman w fè konn sa? Lètin? Kòman w fè konn sa ou pa t nan sal la? M pa t nan sal la, men apèn sa Naël, apèn sa m di konsa ban m deplase lè nou apèn nou voye kòb lan. Nan la m di Naël, frè Luckson voye kòb lan wi, li di e voye kounya la m tou chita, Naël tou fè m konsa kounya la m tou chita, m tou chita kote l la, epi bagay yo wi. Yo te kòmanse rale nan dlo a. Nan ki bò yo rale a, nan dlo? La, yo te kòmanse rale nan dlo a la wi. A kisa yo rale? Avèk yon bagay long. Èske se sereng li ye? Sereng nan monchè. Yon bagay long. Men èske se yon tib? Yon bagay blan, yo y ap bagay. Yon tib pou l ta ye. Hello tout moun, byenveni ankò sou chanèl Minerve Actualité, sou chanèl sa wap jwenn tout aktyalite ki ap dewoule sou entènèt la. Eksplike m sa ki okazyone. M te tèlman t ap pale avèk yon kòmsi yon detèminasyon, doktè a tounen mande m sa Naël ye pou mwen. Se kòmsi jan m ap pale a, fòk se ta yon moun ki ta madanm mwen, fòk se ta yon moun ki ta ti sè mwen, paske m te vrèman pran sa an chaj. E doktè yè swa yo, m pa konn si y ap gade m la, e m te di yo sa, yo pa konvenk mwen. Se maten an m ap aprann ke petèt an di se doktè ki te antoure, doktè ki te an chaj la, se an di se doktè ki vin fè, wi, vwala, an di petèt se moun ki te vin fè staj, ki t ap pale avè m yè swa, ki pa t twò ka konvenk mwen. Bon, petèt nan lavi se sa, m panse fò pase faz staj epi finalman m panse pi devan yo ka trè mati, yo ka pwofesyonèl. Men maten an mwen pale avèk doktè an chèf, e chèf de sèvis, ban m itilize mo sa de preferans, li pale avèk mwen, li eksplike mwen, li eksplike m etap la de A a Z. Li di Naël antre nan lopital la nan eta grav. E lè l di l grav la, li ban m plizyè papye ki moutre ke Naël pa t sèlman te gen tibèkiloz, li pa t sèlman te gen VIH, Naël tou te malad nan kè. E li eksplike m, èske w vin avèk radyografi a? Laba? Fò an aprann mwen wi. Li eksplike m aprè radyografi a. Ok. Gon faz nan Naël ki ta dwe nwa, men nan bò l malad la, plè yo, yo bouche bò a, ki koz nan radyografi a, tande byen wi. Sorry, machin nan li sòti pou m ta rale l, pou m ta rale radyografi a. Machin nan fè yon bagay. Plè yo bouche kè a, menm kè Naël yo pa ka wè nan radyografi ki te fèt nan lopital la. Yo mete l devan mwen, yo ap fè m wè tout, m wè gon pati la ki nwa, e lè w fè yon radyografi, pati sa dwe vid. Men plè a, on di mas la, li bouche la Naël, ki vin fè dlo a, sa petèt nou te ka rele plè yo konn retire nan poumon l lan, li vin bouche, ann di faz espiratwa Naël, ki fè Naël kèk fwa pa ka espire byen. Respire byen. Li pa ka respire byen. Epi li di, lè l parèt nan lopital la nan maten, li wè Naël diferan nan fason l ap respire parapò avèk jan l te ye nan yè lè n te kite l la. Sa se chèf sèvis la. E sa fè m te di l, esplike m byen, esplike m, paske m pral di moun, petèt ki se fanmi fondasyon sa, m pral esplike w jan l esplike m nan. Si li ban m manti pou l konvenk mwen, sa se li menm. Men m fè devwa pa m, e sa fè m te di tout staff la, ann plonje nan lopital la yè swa. Nou tout staff la nèt, tout te ale. E lè n rive, m te pèsiste, paske m pa t vle menm sa k te pase nan dosye, lè nou te gen dosye lopital avèk ti pitit ki te gen kansè a, kòmsi m pa t vle pou se yon paran ki vin di m epi m tonbe moute sou rezo pou m ap pale yon lopital mal, paske fondasyon sa a, li pa yon fondasyon kòmsi ki la pou denigre yon enstans. E sa fè nou te deplase. Epi li kòmanse eksplike m, plè yo bouche kè Naël. Menm kè Naël ou pa ka wè nan radyografi a. Ou konprann? Epi, li fè m konnen potko gen kouto ki depoze sou Naël. Sa te yon ti jan, sa te yon ti, paske lè m pale a Naël dènye fwa, li p ap gen telefòn nan men l ankò. Li di m li nan sal operasyon. Kounye a, lè doktè yo ap fè m konprann ke yo pa t depoze kouto, sa te pouse nou nan staff la, m gen, m gen videyo a la wi. Sa te pouse nou nan staff la pou nou al nan mòg la nan menm jou swa pou n al wè tout do Naël. Èske pa gen kout kouto? Ebyen, Miss lan di sèlman sa yo bay Naël se yon piki a Nexus. Se sèlman piki a Naël gentan pran 2 sa mwen menm m pran angajman pou m di l. E pa gen wout pa bwa doktè a te ka pase pou l k fè m pa t kwè sa. Naël te byen pandan tout maten. E pa sa? Pase m pale a Naël, li pa di m si l te gen pwoblèm, li pa di m si l te pi mal. Malchans pou lopital la, an di pou doktè yo, se nan moman Naël fin pran piki aneksezi a, epi Naël vin nan pa byen. Doktè a fè m konnen Naël kòmanse ap rakle. Naël Li nan oksijèn depi midi Naël al mouri al mouri a 3 zè 44. Sa vle di son moun kap goumen ak lanmò a depi midi, inè, dezè. Tout lè w wè nou live yè nap ri nap bay blag zanmi ap danse la nap poze kesyon Naël nan koma. Men sè a pa gen aksè. M vle pale de sè Naël la ki avèm la. Li pa gen aksè e li pa gen aksè pou li wè e sak fè li pat janm rele m pou l di m men nan ki eta Naël ye. Kounya la m di doktè a èske se pa piki a? Doktè a di nan nivo pwofesyonalis yo Son malad ki vin jwenn yo, si malad la ni rive nan nivo l pa byen, yo dwe chache solisyon. E se nan chache solisyon, paske li di m, prèske chak maten lè, m vle pale de chèf sèvis la, prèske chak maten lè l antre nan lopital, li al vizite tout malad. Lè l rive sou malad, sou Naël, li wè Naël ap mal respire, e sa k pouse Li pwopoze Naël èske yo mèt retire enpe dlo nan poumon l ki ka amelyore l. Wi. Li fè pwopozisyon an. E sè Naël la te di Naël, selon sa l di m, ou te di Naël non. E pa vre? M di w m Pòtoprens. Kisa Naël te, Kisa Naël te di w? Mwen te di Naël non pa retire dlo a paske li poko li poko gen gwòsè paske li twò piti. Naël di yo men kite yo retire l paske doktè yo ye e yo di yap retire l yo mèt kite yo retire dlo a. Ok. Men èske avan yo retire dlo a, èske Naël manje, èske li te bwè? Wi li te manje, li voye m al achte yon bouyon pou li, li bwè l apre sa, li voye m al achte yon pen a ze pou li, li manje l ansanm avèk yon jimèks li bwè. Apre sa li manje yon zaboka, apre sa yo vin fè operasyon an. Ok kòm mwen pat la se doktè a ki rapòte m wi yo pat gentan fè operasyon an men èske Naël ou Piki. Mwen pat wè non yo te fèm sot deyò wi. Yo te fè sot deyò. Èske ou te wè Naël pa rapò avèk lòt jou k pase yo tap mal respire kòmsi tap bagay? Depi Naël ap pale nan telefòn li toujou depi li ko mèt kòmanse pale sou se li pa ka pale ankò. Li tou koupe apèl la. Li pa konn byen espire. Ok sa vle di jan l te ye a se konsa l te toujou ye. Non, lè l rive lopital la l konnen. Lè l rive nan lopital la, wi e lè l te rive nan lopital la l konsa. Depi l ap pale, a vle di l pa ka pale anpil. Depi l pale anpil li konsa. Ah ok bon. Kounye a ann di tèt nou èske se sa doktè a te wè? Kounye a ann di tèt nou èske se sa doktè a te wè ki fè li mande Naël. Men lòt bagay ankò m vle pale de doktè e chèf sèvis la, li di m li met Naël yon jan, li fin ba l piki an pou yo al rale dlo a. Naël santi li pa anfòm, Naël di l kite l. Li di m, paske sa e selon sa l di m m ap pale, yo pa fè operasyon pou Naël. Yo pa fè operasyon, yo pa retire dlo a, yo pa gentan retire dlo a. Yo te gentan retire dlo a wi. Yo te gentan retire dlo a jiskaske yo di konsa, yo rale dlo a avèk san ladan l. Yo te gentan retire l wi. Bon, bon men sa. Yo te gentan retire l anba. Pandan y ap retire l anba, kounye a Naël di non, non pa retire ankò m pa kapab. Kòman w fè konn sa? Lètil. Kòman w fè konn sa ou pa t nan sal la? M te, m pa t nan sal la, men apèn sa Naël, apèn sa m di konsa ban m deplase lè nou apèn nou voye kòb lan. Nan la m di Naël, frè Luckson voye kòb lan wi, li di e vre, kounye a la m tou chita, Naël tou fè m konsa, kounye a la m tou chita, m tou chita kote l la, epi bagay yo wi. Yo te kòmanse rale nan dlo a. Nan ki bò yo rale a? Nan dlo? La, yo te kòmanse rale nan dlo a la wi. A kisa yo rale? Avèk yon bagay long. Èske se sereng li ye? Sereng nan monchè. Yon bagay long. Men èske se yon tib? Yon bagay blan yo y ap bagay. Yon tib pou l ta ye. Èske ok kòman yo fè èske se tou yo fè nan kò l oubyen yon ti sereng oubyen yon piki yo ba li epi yo jis ap rale l nan bagay blan an? Mwen m te wè yo t ap rale l la jiskaske Naël di konsa gon yon dam ki di konsa woy e sa w la di gen yon doktè ki reponn doktè a di konsa yo rale l ak tout san. Konsa kounye a Naël di woy ou mèt tou kite l wi kite l kite l m pa kapab ankò kite l. Ooh Yè non Men sak pwoblèm nan Paske m pa pale ak doktè yo Dènye pale m pale ak doktè yo se maten An ou pa konnen doktè yo te di sa Doktè yo te di yo te kòmanse rale dlo a Naël di yo mèt kite l yo vin kite l Yo te kòmanse rale l Yo te kòmanse rale l Men se operasyon ki pa fèt Wi yo ta pral fè l Ok kote yo kòmanse rale l la yo te konn rale dlo la deja? La yo pa t konn rale dlo la Naël. Paske li te. E la yo te vin bagay. Talè la, bon kesyon. Men yè pandan nou nan mòg la, yè pandan nou nan mòg la, yè swa, nou pa wè gen kote nan kò l. Gen lè gen, gen, gen. La pou bagay la t ap bay san. La. Gon bò kòt li gen tou? Wi la, la gon ti yo t ap rale l. La gen yon kou. Bon, gon bagay, gon bagay fè. Gen yon moun ki di se a yon sereng yo t ap toujou rale l. Wi men li di bò kòt li gen yon ti tou. La, yo bagay li. Bon e la yo pran bagay la yo pase l, yo pase l apre sa yo pike naril la. Men gon bagay tou, si y ap rale l a sereng nou pap wè mak la. Si a sereng yo rale l nou pap wè mak la. Vwala, si se a sereng nou pap wè mak la. Non, m ap pale ti prent egwi a, depi yo fin pase alkòl ladann nou pap wè mak la. Wi, yo pase alkòl ladann, yon bagay. Yo pa p wè l. Yo gen dwa mete tib la anlè tèt Èske kounye a se pa nan rale twòp, paske si yo rale l vin a san. Yo vin rale l a san, pou yo rale.